Wi. An palan de sa menm, James, apa w pa janm fè anyen isi a menm? Oh, manmi. Blag m ba w? Wi. Ou poko wè kot gason ap fè travay? E si w ta rive aletranje? Manmi, rive aletranje a m gen travay m pral fè. Se vre? Sa vle di, ki travay ou vle pou m fè la? Siye kay la? Oh! Epi tout jounen gen moun w ap mennen antre sòti la epi lè w parèt la, kounye a m oblije, se yon jou m oblije pran men jodi a n ap mouri grangou. Antouka, Manje sèviyèt la deyò la m pa t di w voye Nice Love andeyò non. E vre? Apa m voye mande youn la yo poko ka voye l ban mwen depi semèn pase, m konnen l t ap gentan vini. Mezanmi gade ta vye grenn bagay yo, m gen yo deja wi. E, manmi, poukisa w pa fè sista w koupe kay la tou? Moun nan se granmoun ki non l wi, li pa vin ret avè m la non. An palan de sa, moun nan se vwayaje l vwayaje lè l rive l santi l pa ka rete pou pitit li k ap plede malad koz fredi a, ou wè limena sa ka vin ret avè m la, ou wè depi lè l vin la se moute kabann li kouche, bon wè menm yon spageti pou pi piti li pa fè pou nou pito fè makèt pou pitit li. Manmi, Pandan se tan m ap di w sa a, m swaf yon ti ji manmi. Pito w kite siye a fè yon ti ji pou mwen manmi. Sa m pral fè pou ou? Jodi a e konje, e jou m pran konje m niye m pran l pou m netwaye vye grenn bagay yo m gentan genyen an. Enben lafen ap touye w jodi a. Gade tan yon kay, plen jenn gason, yon jenn fanm nan yon kay, depi e pa lakay yo, yo p ap fè travay. Nan sa la sil pa nan dòmi l tande m ap di sa la l ka fache men moun lè w ret on kote ou sipoze ede moun nan gad eta on kay oh humm. Mami sak pase wap voye dèyè nice la oubyen wap vin avèk moun ou di a. M gon kouzin mwen kap vini lap vini gad eta on seri de kounya depi kilè James manje pen sa la l kite kras la la. Li pap lave. Manmi e pa mwen, jan fòkèt pou fè aksyon sa. Bon mwen menm daprè mwen menm e ou pou ta pi sansib pou kay la. E ou pou ta pi sansib. Tout jounen gen moun kap vin kote w la. Nan pwen jan nou jwenn li an manmi. Bebe al chita pou m pa frape avè w. Gade eta yon kay, kounya la Diane fin sèvi nan recho a. Li pa lave recho a, li kite recho a, gade kouto. Bon mezanmi oh bagay sa yo pa gen plas yo. Manmi sak fè mwen menm kote w ye la nan espas li pa la, li banm anpil pwoblèm. Menm lè l pa bon se vre kay la. Poukisa tout bri sa yo sista? M pa gen anyen non makomè. Vye grenn bagay mwen yo mwen kap pase mizè a. Map ranje yo. Oh pou sa wap pale konsa? An palan de sa m bezwen w. Se vre? Kòmsi vin kote w pou n chita pale? Wi. Pa janm okipe lè map netwaye grenn bagay mwen ou rele m. Ou pa di m anyen. An eta la lè fini m al lave veso m. James ou fè m desi de ou wi. Jan m te konnen w s on nèg pwòp. Sista! Ou di w bezwen m men m chita map tann ou, m prese wi, m al lave veso. Wi, byen. Byen cheri. Bon se sa m bezwen sista. Mwen fon, m gen mwen fon semèn depi. Oh oh! Mennaj ou rele w? Non. Mwen fon semèn depi. Konsa pou m ka al nan malèt la, m pa vini konsa pou m. Oh, w ap tou al a rad ou yo? Wi, m al a bebe. W al a bebe tou? Pa di m e fache w fache poutèt m t ap netwaye a non. Non. Paske m konnen s on moun biten w ye. Depi moun pale, ou toujou panse se avè yo y ap pale. Men m pa ka gen gwosè jenn gason sa pou m ap travay m pa gen tan pou m gen de grenn bagay. Gade depi tann dat m di l retire rido a, l pa retire non l pito ouvè l pou l pran lè. Tout jounen l plen moun k ap vin kote l la. Hein? M ka gen grenn bagay yo m kite y ap pase mizè? Manmi, e si gon moun k ap antre la w ap pede pale anpil konsa la? An, okontrè l t ap pi bon m t ap fè moun nan konn ki moun ki nan men l. Mari, fò w tanpere w mari. Ou vle m tanpere m? Avan pou m tanpere a? M ka tanpere m avè w. Veso yo m pral lave wi. Senpleman, piga w di m ou prale, se paske m ap pale pou kay mwen non. Non. Se dwa m pou m pale wi. Paske jodi a se konje m ye fò m fè travay. Men w ap tou ale? Wi, m prale. Anben di m sa pran malèt matant ou an pou li non. E ou pral kondi l, ou menm m ap chita la. Men tande non matant. Ou pa ka ale kounya a. Poukisa ou prale a matant? M fè yon bagay? Non, m pa fè anyen, m prale. Matant ou fache poutèt m ap pale pou travay ki pa fèt. Se sa. Si w pa abitye ansanm avèk li. Menm yon jou ou pa fè ansanm avè l non. M ba l. Men sa k fè yo di, e sa k fè yo di m pès la wi. Èske m ka vin la pou m jwenn la e tal li a la pou m pa pale? Men, ok, bon m al pran malèt la menm. Ou te dwe fè sa rapid, moun nan bezwen al lakay li, m pa ka kenbe l. Anben, sista m kontinye fè travay mwen wi, e travay m t ap fè. Pousyè fin manje vye glas la. Hein? Pousyè lè w gad nan glas la w oblije wòle l tèlman pousyè manje l ou pa ka wè kote. Mezanmi gad gwosè l. Eyy! Humm. Chaje. Ale. Bebe. Bye bye. Ok cheri. Na wè. Mezanmi. On moun pran pòz pretansyez li pou nou an kay. Ou pap fè travay tout jounen ou pran kabann ou kouche epi wap fè konnen hein pandan map pale a ou fache ou leve w ale. Sam te bay regle nou mwen. M pa gen chans non m pa gen chans avè yo m pa gen chans avè yo jan de fanmi m yo m pa gen chans avè yo li pral di sa lòt bò a wi. Tèt chaje. Kounya kiyès kap frape vye pòt la la? Pa vin pa vin boulvèse lespri m non. Wi! Kiyès sa? Djouna! Djouna? Ki Djouna? Men rantre non moun nan. Bonsoir. Bonswa demwazèl. Silvouplè James pa la? James? M poko konnen non ka chita. Bon, se bon m chita. Fè travay epi yon moun ka di m kote. James! James! Oh oh! Tèlman tèt mwen pa la menm m bliye si m te voye James menm. Kòman sa se nan granmoun tèt la pa la? Bon sa pitit, tèlman m ap plede pale anpil, m ap plede fè kòlè, bon m te gon ti sè m la, Davwa ke map pale poutèt travay ki pa fèt m wèl leve l ale. James pa janm fè travay la pa de travay non m sot deboure la pousyè hein humm James pa la non la kounya pa nan de sa demwazèl kòman w ye menm. Bon mwen anfòm wi, ou konnen bò kote paw. Enben nou la nap gade nou pa fè fò. Mesye a fò pale kòm te gen mesye dam yo di. Non Nice Love pa la non Nice Love m te voye li al jwenn manman m okontrè li gon kouzin mwen lap voye pou mwen depi semèn pase m di lap gentan vini yo di m pwoblèm machin ou konnen twòp moun koz afè lekòl la ou konprann sa m di w la nou poko ka rantre isi mwen pa nan dezas sa w regle menm. Bon ou konnen, n ap swiv. Eskize m wi si m poze w kesyon sa a. Kisa w ye pou James? M se manman James e ou menm kisa w ye pou James? Bon an gwo m kapab di m se fiti mennaj James. Oh oh eh humm fiti mennaj James zen an pwès. Ebyen m ka di w byenveni. Humm wouy mèsi wi Jezi. Hehey! Wouyy! James jèn jan. Humm. Kòman manman w ye? Manman w gentan okouran m pa konnen. Èske li. Bon, non, manman m poko okouran paske m pa viv a manman m. Humm. James, kòman w ye? E mwen k pou di w bonswa. E mwen ki te sòti k rantre. Ou sezi? Ou sezi, James? James, sa w gen la? Ou met Tati nan machin? A wi, mami. Li pran machin devan w? Wi, sa se mwen, mami. Tèt chaje. James, demwazèl sa k t ap mande pou ou. Djouna. Wi, James. Ça va? Wi. E ou? M santi w pa anfòm, ou pa menm bezwen reponn mwen menm. Kòmsi w te konnen? Ou pa t atann ak sa? Bon. M gen pou m kite nou chita n ap pale wi James. M pa konnen m gon kesyon pou m poze w si se a de n ka pale oubyen èske se aprè oubyen èske e pandan demwazèl la la non. Bon, ou mèt alèz wi manmi. M mèt alèz? Pa di m lè m te vini an sa m te wè a se te demwazèl la? James, Bon m pale avè w pa reponn mwen. Apa manmi poze yon kesyon e mwen gade. Oh, m pa ka gade w cheri. M pa di sa men m panse si manman w ap pale avè w se li pou w ap gade pou w reponn li. Ah, an palan de sa, ou konn de kisa m t ap pale w lè m te di w sa m te wè a, bagay Tati a wi. Ou sonje? Manmi m toujou di w depi w ap pale avè m vin dwat. Bagay Tati a, bon. An palan de sa James, apa w pa prezante m demwazèl la? Ou pi cho pase m nan manmi. M ta renmen konnen. M konnen si l ka ranplase Nice Love anndan kay la. Ah bon. Ok. M pa bezwen fè pleonans la Djouna. Se manmi la ou deja tande m ap rele manmi. Manmi se Djouna. Humm. Se Mia. Ok Djouna. Humm. E se mennaj mwen manmi. Wi kòmsi la Djouna m byen kontan paske m te gen yon demwazèl la pitit mwen li pa la m te gen yon ti sè m ki vin la kote l di m l ale a lè l ka tounen l ka pa retounen de tout fason m byen kontan rekonèt ou men an palan de sa fò èske m pa ka rankontre avèk paran w oubyen ou pa ka mennen paran w pou m ta konnen paske nou de jèn. Pou m konnen si se yon bagay serye. Wi, m konprann sa w di a wi, men pou le moman paran m pap ka vin la paske yo pa isit. Ah, yo pa isit. Non, se a yon gran sè m ap viv, bon m pa konnen si gran sè m nan, si l ap gen tan pou l ta vin kote w. Men James rekonèt gran sè w la? Bon wi men li poko pale ansanm avèm. Kòmsi jis wè, wè konsa men poko pale kòmsi poul konnen ke nou gen yon relasyon map jere avèk James. Bon. De tout fason ou vin la lontan e se kot James ou vini m pa ka twò rete pou map poze w kesyon m kwè ke o fi a mezi gen kesyon map poze w, ou konprann sa m di w la men mete w alèz. James, M anndan wi cheri. Mwen ok. Gade m manke mete James nan cho. Kounye a James pran m tankou yon bebe, m ap jwe karo avè l e ti sin l ap fè m sou kote tou e ti je ban mwen. Bon m alèz mwen pi byen pou m ka wè, pou m ka gade James si se anlè a l ap sòti. Kounye a chak semèn pou James mennen yon fi la. James, bon manman w ap pale w de lòt fanm ou te mennen la. Epi pran pòz se de Tatou li tap pale avèw. Hey! Sèlman m pa ta renmen l pran maladi, m di l met prezèvatif. Fò m wè James wi, lè demwazèl la ale, pou l di m pami tout sa m konnen yo, kilès ki ofisyèl. Gade m kòmsi w pran m pou yon egare, m pa sou men m pa konprann sa k ap pase a. Men se yon istwa. Non. Kisa w di sa w di a? M pa kache de di w, m trè apresye demwazèl sa. E li m vle. E pou li pou m envesti. Wouyy! Si se pa t sa l te ye, kòman fè manman w poze w yon kesyon avan w reponn e men w gade? Ou t ap mete l sou men l. Non cheri. Pa janm panse konsa. Pa janm panse konsa. Ban m vin dwat avè w. Ou wè manmi? Li pa janm nan kache m anyen. Matant mwen vin la semèn pase. Okontrè, ou te ka tou jwenn li la. Apèn li depase la, l ale. Vin ou vin la ou pa jwenn li an, se nan machin m t al mete l. Se mande l mande m, èske m te jere aktivite a kouzin mwen e. Tatin te ban m fè pou li a. Sa ka rive cheri, m te gen dwa bliye. Kounye a li vin raple m. Men pa panse ke se yon lòt fi. Ou panse m pandan m renmen ansanm avèk ou a m pral mennen yon lòt fi la cheri? Kòmsi m santi se manti w ap ban mwen, lè w deside ban m verite a n a pale. Chona. A ki bagay m. Manmi! Cheri! Oh oh, ou gentan ale? Wi, m pa p rete non. Sa k fè w ale bonè konsa? M pa p rete. Gade w t ap fè diskisyon ak James wi. Non, nou pa ka nan diskisyon manmi. A men ok. Dakò, n a pale. A men ok, ban m. M te kontan wè w wi. Mwen menm tou cheri, ban m tou fè yon ti chita la. Tande manmi, sa w fè la? Kòman sa cheri? Manmi, ou di m ou se yon orijinal, ou poko janm orijinal. Men James, mete m alèz. Mete m alèz di m konbyen mennaj ou genyen, kilès ki ofisyèl, kilès w ap vire, kilès w ap tchuip. Ou pa tande sa Mendel di w? On sèl mari plizyè mennaj, mete m alèz. Manmi, si w gen malè ou site non kilòt la la, m cho nèt wi. Non cheri, m pa t ap janm site non kilòt la, ou konn se yon orijinal m ye. Pa tande sa m di w? An palan de sa, bagay la m te wè a, pa di m epi m bwè rès la. Oh oh, ah pitit mwen, pa fè sa.